N ap salye tout zanmi nou yo. Ou menm k ap koute, gade nou nan kat kwen mond la, nou salye w dans le nom de Jésus. E nou remèsye w ou menm ki toujou pran ti tan pou kapab gade videyo nou yo. Nou remèsye w pou sa. Mèsi pou ti tan ke w toujou bay nou. Nou remèsye w pou ou menm ki toujou fè yon zanmi wè videyo nou yo. Nou remèsye w pou sa, toujou pataje, toujou kite yon kòmantè, nou remèsye w pou sa. E si w fenk rive sou chanèl la, se zanmi w frè Rodniel ki rantre lakay la nan yon lòt videyo. Jodi a nou pote pou ou yon ti konsèy. Nou pote yon ti konsèy byen vit, jan nou toujou abitye fè l la. Nou toujou tyen aske nou kite yon ti konsèy pou ou. Semèn pase nou sonje n ap pale avèk yon zanmi, epi nou di zanmi an, èske li gen Jezi nan lavi l deja? Nou t ap pale de epidemi an, kòman l ap fè ravaj nan mond lan. Epi zanmi an reponn mwen, li di m konsa, li pa kwè nan legliz. Li santi li t ap pi bon si legliz te rete fèmen, tout moun adore lakay yo, moun pa legliz ankò. Se sa l di m. Li di paske dèfwa legliz la, lè moun nan nan tanp lan, lè moun nan nan tanp la, li itilize mo legliz, men, li itilize mo legliz la, men li vle, l ap pale de tanp lan. Li di lè moun nan nan tanp la, li tounen yon ti mouton. Sepandan, lè l lakay li, se kontrèman de sa nou wè legliz la. Se yon lyon. Si se ou menm, ki repons ou t ap bay zanmi an? Ekri nan yon kòmantè kounye a. Di m ki repons ou t ap bay zanmi sa. Di sa, ekri kounye a. Ki sa w t ap di zanmi sa? Ki konsèy ou t ap bay? Ki repons ou t ap bay pa rapò de sa l di a? Avan menm m bay repons pa m. Ok, mèsi paske w fè sa. Mwen bay zanmi an yon konsèy, mwen reponn zanmi an, e se sa l ye menm. Mwen di zanmi an, tanp la se yon lye dadorasyon. Men se pa tanp la ki eksplike yon moun se kretyen li ye, paske l al adore nan tanp la ki eksplike kòmsi moun nan se kretyen. Poukisa m rive la? M ka al legliz, men sa pa di m kretyen. Paske si m kretyen, lè m kretyen, se lè m chanje, se lè m repanti de tout sa m te konn ap fè. Kòmsi m pran Jezi tout bon, m pa sou blòf. Al legliz ake kretyen se de bagay diferan. M di zanmi an, si moun nan pa byen, si nou pa byen fonksyone nan fwaye a, legliz la menm tou pap ka fonksyone byen. Paske se pa lè nou legliz la, Jezi pwal konnen nou. Men levanjil la pa kòmanse legliz la. Nan tanp la, tanp la se yon lye dadorasyon, men tanp la pa vle di se lè depi w vini la epi w tou chanje yon fwa, epi lè w lakay la, ou ka fè sa w vle. Lè w nan mezon, lè w nan travay la, ou fè sa w vle. Kèlkeswa kote ou fè sa w vle, men kon legliz la, epi tèt bese. M eksplike zanmi an sa konsa, m fè l konprann legliz la pa kòmanse nan tanp la, men kòmanse depi lakay la, kòmanse nan travay la. Se la legliz la kòmanse, paske legliz la se yon lye dadorasyon. Èske w la avè m zanmi? Lè m fin pale avèk zanmi an konsa, m di m pa ka pa pote konsèy sa a pou nou. Fò m pote konsèy sa a pou nou. Dèfwa, yon relasyon ap mal mache, ki rezon ki pèmèt sa dèfwa? W ap wè nou ka fè tout tan nou menaj, lè nou gen pwoblèm, nou yon ti jan santi nou pa ka viv san lòt, nou pa dòmi tou sa, jan mesye yo toujou renmen di, yo pa dòmi, tou sa. Men poutan lè nou vin marye, se diferan. Si nou gen pwoblèm, ebyen gen moun n ap agrave pwoblèm nan, tou sa. Vin diferan. Men, pou Satan, li t ap pi bon si nou pa t janm marye, nou te rete menaj, epi n ap fè, n ap fònike, n ap fè tout lòt bagay. Paske se sa. Men, yn fwa nou marye, la nou legal, Kounye a la fòk gon lòt estrateji pou kraze relasyon an. Men si nou menaj, nou nan fè tout sa k pa bon, se sa ki bon pou Satan. Sa vle di toujou fè efò pou n pa kite Satan rantre nan relasyon nou. E sa k fè nou pral bay 3 pwen la ou dwe evite menm lè w ta va nan diskisyon. Nou dwe evite 3 bagay sa yo. Premyèman, nou dwe evite eskandal piblik, nou dwe evite repete de mo blesan oubyen sa nou te ka di de pawòl piman bouk. Nou dwe evite bagay sa yo. Evite pou tou pou yon moun pa gen kontwòl relasyon an plis ke mèt li. Pa egzanp, nou de ki fòme relasyon an, evite pou yon moun pa gen kontwòl li plis ke nou de a. Kisa m vle eksplike pa la? M te di w byen, eskandal piblik la nou dwe evite sa. Pou ki rezon? Se mwen menm ak moun nan ki konnen relasyon an. Nou gon kote nou sòti. E vi ke se nou ki gen, k ap mennen relasyon an. Gen de bagay nou, dèfwa nou fin gen, nou gen pwoblèm, men nou te fè yon skandal piblik, moun reyini fè yon bann bri. Se vre nou padone lòt, nou re byen ankò, nou alèz, n ap viv, men kounye a nou vin santi yon pwoblèm nan sosyete a pa rapò de skandal sa. Paske moun yo pa pre, apre ap di, ah, entèl sesi, entèl sela. Men apre ap di, tout jounen yo sesi, tout jounen yo sesi. Sa vle di, evite skandal piblik. Evite skandal piblik. Pa fè bagay konsa. Nou ka gen pwoblèm, se vre. Men nou pa oblije soti nan lari, fè yon bann estera. Non, sa pa bon. Sa pral bay pwoblèm pou lè n ap redrese relasyon an. Paske se vre nou ka gen pwoblèm. Pwoblèm, tout moun ka gen pwoblèm, men gen kèk bagay nou dwe evite menm lè nou gen pwoblèm, paske menm lè nou vin ranje relasyon, nou vin konsyan ke nou te fè tèl bagay nou pa ta dwe fè, ebyen kounye a la, gon seri de jijman nou pap anvi tande yo, aprè y bay nou pwoblèm lè yon moun ap di nou yo. Paske nou te fè twòp moun reyini nan lokalite a, twòp moun te reyini nan zòn kote nou ye a. Sa vle di evite de eskandal piblik yo. Li trè enpòtan lè n ap kondwi yon relasyon. Dezyèmman, nou te di w gen de mo, de mo blesan oubyen de pawòl piman bouk gen moun ki konn di. Gen pawòl nou repete, se sa k fè menm lè nou gen pwoblèm avèk patnè a, oubyen nou gen pwoblèm avèk moun nan, Fòk nou toujou mete nan tèt pwoblèm nan nou ka genyen l. Yn fwa pwoblèm nan rive deja. Se pa repete koze ki pa bon ki enpòtan, men se evite sa n ap pawòl n ap pwononse yo, pawòl k ap sot nan bouch nou yo, evite yo. Pou ki rezon? Fòk nou toujou bat lè nou gen pwoblèm, nou di yon lòt yon pawòl, pou menm lè nou ta vin byen oubyen nou ta va, paske nou ka gen pwoblèm, se pa sa ki eksplike nou kite, nou pa kite, men nou gen pwoblèm. Sa vle di si nou gen pwoblèm, nou dwe gon metriz nan sans sa, pou m evite repete bagay, pou menm lè nou vin byen, pou pa grave nan lespri m. Èske w la avè m? Paske ann antann nou se lòm, gen bagay ou di m, Gen bagay ou di m, se vre nou byen, men m ap fè anpil efò pou m bliye, men sa te tèlman mal tonbe nan zòrèy mwen, sa te tèlman fè bwi nan tèt mwen, kòmsi nou byen se vre, men kòmsi sa ap toumante m, paske m pa t panse se ou ki ta di m sa, ou pa t panse si se mwen ki ta di w sa. Evite repete de mo blesan. Pawòl piman bouk yo, pawòl ki pike yo, evite repete yo menm lè nou gen pwoblèm paske se pa sa ki eksplike nou pap janm pale ankò, se pa sa, dayè menm si nou ta gen pwoblèm fòk nou respekte lòt hein, fòk nou respekte lòt, fò m konnen se pa timoun mwen, se pa timoun ou m ye, fòk nou konnen sa, gen de pawòl nou pa ka repete, sa se pou lè nou gen pwoblèm. Anplis, twazyèm pwen, twazyèmman, Fòk nou pa kite yon moun gen kontwòl relasyon an plis ke nou. Rezon. Lè son moun ki gen kontwòl li, pa egzanp sa moun nan di a rapid, se sa ki fèt. Li danjere anpil. Paske se nou k konnen l. Se nou ki konnen l. Nou pa dwe, lè yon moun konnen l plis pase nou, konpasyon nou gen pou relasyon an, yon moun pap genyen. Jan l t ap reyaji, dayè jan l t ap reyaji andeyò de pwoblèm nan, lè l nan pwoblèm nan, kèlkeswa moun nan se pa konsa l ap reyaji. Sa vle di fòk nou pote anpil atansyon sou sa. Yon moun ap bay nou konsèy, se vre. Men se pa depi di sa, plap! Pa egzanp, entèl di m, pa pale ak entèl. Bay manzè, bay entèl repons li, bay sesi. Se pa sa ki, se pou nou pran san nou, pou yon moun pa gen kontwòl, se li k ap domine relasyon an. Paske gen de fwa, nou ta padone moun nan, men entèl moun ki konseye a pa padone, sa vle di twazyèm moun nan relasyon an pa padone. Evite bagay sa. Se nou k konnen. Nou gen pwoblèm jodi a. Dayè, menm si nou gen pwoblèm, nou pa ka viv san lòt. Enben, si nou gen pwoblèm, pa egzanp, nou ka gen pwoblèm jodi a, epi sou 2, 3 minit, nou ka gen pwoblèm kounye a, sou 2, 3 minit, nou rekonsilye. Men yon moun aprè ap di, kounye a ou te gen pwoblèm ak entèl, ou gentan men. Sa vle di evite pawòl moun pa gen plis valè ke pawòl moun ou an. Pawòl madanm ou, pawòl mari ou, yon lòt moun pa gen plis valè. Pa egzanp, menm si madanm ou ta mande w padon, mari a ta mande w padon, enben vi ke entèl ap di, se pou fè l soufri, se pou sesi, se pou. Non! Non! Se nou ki gen kontwòl relasyon. Se nou k ap dirije relasyon. Se pa yon moun k ap dirije l pou nou. Sonje m di w klè, evite de repete de pawòl piman bouk, de pawòl, de mo blesan. Evite bagay sa yo. Men si tout fwa yo rive deja, èske relasyon an fini pou sa? Non. Li ka rekonstri. Li ka rekonstri ankò. Nou pral souliye 3 a 4 pwen pou ou. Sa w ka fè pou w rekonstri relasyon an. Dayè, n ap viv men relasyon an, nou pèdi kontwòl relasyon an. Tankou m te ka di w, èske se ba direksyon? Mekanisyen yo konn itilize mo sa. Ba direksyon an kase, ba direksyon relasyon an kase, nou vin pa ka dirije l ankò. Oubyen volan an soti anba men nou, nou pa ka dirije relasyon an ankò. Sa vle di, kounye a la, gon bagay pou nou fè. Nou pral souliye 3 a 4 pwen pou ou. Premyèman, ou dwe priye. Ou dwe konsyan. Premyèman, ou dwe konsyan. Ou ta panse nou ta dwe di, ou panse ke nou ta dwe di priye avan vre? Se vre, nou ta dwe di priye, men ann tande. Si m pa konsyan, m pa pral mande Bondye pou restore m. Èske w la avè m, zanmi m? Fòk mwen konsyan dabò ke nou fè erè. M dakò, m pa bon. M dakò, la m apral mande Bondye pou ede m rekonstri relasyon an. Men si m pa konsyan dabò, sa p ap ka fèt. Fòk mwen konsyan, premyèman. Dezyèmman, fò m priye Bondye. E pa priye de mo, bloblobloblo, ou fini. Ou priye Bondye, paske se Satan ki rantre nan relasyon an. Nou priye Bondye pou sa. Dezyèmman. Twazyèmman, twazyèm bagay, banalize tout sa nou wè yo ki te konn ap bay pwoblèm nan relasyon an. Kisa m vle eksplike? N ap tounen sou sa. Banalize tout bagay ki konn bay pwoblèm nan relasyon an. Nou n ap priye, n ap priye premyèman, n ap pran konsyans premyèman, dezyèmman, nou priye, twazyèmman, nou banalize tout sa ki konn ap bay pwoblèm nan relasyon an, katriyèmman, yonn nan nou pa gen rezon ni tò. Haha, sa son gwo mo. Ni mwen, ni ou menm, yonn nan nou pa gen rezon. Ann ale pou konsyan. Premyèman, m di w fòk ou pran konsyans dabò. Si m pa konsyan, m p ap chanje. Li enpòtan pou menm si sa w ap fè a pa bon, men fò w ka konsyan ke l pa bon. Fò w ka pran konsyans ke li pa bon. Fò w ka konsyan ke ou maltrete lòt la twòp. Fò w ka konsyan ke ou fè l soufri twòp. Fò w ka konsyan. Sitou nan pi wo lè m te pale w de pawòl piman bouk, gen de pawòl ki konn repete. Pa egzanp, nou konn ap pale de fanmiy entèl sòti. Fanmiy m soti, fanmiy ou soti, fanmiy madanm ou, fanmiy mari ou soti pa gen anyen a wè ake fanmiy, fwaye w ap fòme a. Kisa m vle eksplike pa la? Fanmiy mwen, fanmiy moun nan, la pou korije fanmiy n ap fòme a. Kisa? Si fanmiy m soti a gon defo, si fanmi ou soti a gon defo, ebyen nou pwal korije pou nou rekonstri, pou nou konstri fwaye nou an san defo. Men fanmi mwen pa gen anyen a wè avèk relasyon m nan, fanmi ou pa gen anyen a wè, paske nou menm kounye a la sa nou gen pou nou souliye, se sa n ap fòme a. Si te gon pwoblèm nan tèl fanmi, gon pwoblèm nan tèl fanmi, kounye a la nou menm sa n ap fè a nou pwal evite pou fwaye nou an pa genyen l. Men li pa yon tò ni pou mwen ni pou ou. Paske se pa nou ki t ap fòme l, se moun ki t ap fòme l yo. Kounye a nou si kinan nou ap mal mache, la kounye a la se nou ki gen tò paske se nou ki fòme pa nou an. Men sa yo ki fòme deja se pa nou ki fòme yo, yo pa tò pou nou, se pa nou ki fè yo. Èske w la avè m? Sa vle di gen de pawòl, entèl, se nan tèl fanmi ou soti, w ap vin fè se, non. Madanm ou, mari ou pa gen bagay sa w ap di. Ou pa gen mo sa yo pou w repete. Paske kounye a la se nou ye. I pa de fanmi, i pa sesi, i pa sela. Se nou k ap fòme kinan nou an. Si gon pwoblèm, se nou ki antò. Men lòt yo, se pa nou menm, paske se pa nou ki te fòme yo. Nou vin jwenn yo. Kounye a la se korije pa nou an pou pa nou an pa gen pwoblèm nan. Èske w la avè m? Sa son pa, nou dwe souliye sa. Nou pa sipoze fè sa. Nou pa dwe fè sa menm menm menm. Ditou, ditou, ditou nou pa dwe fè sa. Se sa n ap fòme a, se li ki enpòtan pou nou. Ok, ann kontinye. Nou te pale de konsyan. Priye. Poukisa nou dwe priye? Paske avèk fòs nou, nou p ap ka retire demon sa ki rantre anndan relasyon an. Men si Lesentespri rantre, nou kite Lesentespri aji nan relasyon an, la a kounya, n ap gen kapasite pou n chase demon sa ki rantre nan relasyon an. Demon, espri divizyon sa ki rantre nan relasyon an, n ap chase. Epi se apre nou pral konsyan de, nou pral wè tout sa nou t ap fè yo, yo pa te gen enpòtans vre. Nou te pale pou twazyèmman, banalize tout sa ki konn ap bay pwoblèm nan yon relasyon. Si l ap bay pwoblèm konsa, se paske li gen anpil valè nan relasyon an. Depan de sa li ye a. Depan. Pa egzanp, se paske m te konn ap mache mwen sèl, m kite madanm mwen lakay, m nan lari tou sa. Ebyen, si se sa k ap bay pwoblèm nan relasyon an, mache mwen sèl, m pa bay sa valè ankò, m banalize li, oubyen moun nan menm banalize sa, li pa bay sa twòp enpòtans ankò, lè l ap mache, li chwazi akonpaye mari li, li chwazi akonpaye madanm li, kòmsi nou pa bay sa valè ankò, oubyen nou retire sa nan relasyon an. Gon seri de mo k konn ap repete, nou pa bay yo valè ankò. Paske fòk nou pa bay pwoblèm nan plis valè ke solisyon an. Èske w la avè m? Fòk nou pa bay pwoblèm nan plis valè ke solisyon an. Nou banalize tout. Katriyèmman, pou n rekonstri relasyon an, fòk yonn nan nou pa aksepte ni rezon, pa aksepte rezon oubyen pa aksepte tò. Oubyen nou toulède aksepte ni rezon ni tò. Paske yn fwa m ap plede pou tò, w ap plede pou rezon, relasyon an p ap konstri. Se rezye nou dayè, nou gentan priye deja. Lesentespri deja aji nan nou. Ebyen la kounye a nou pa n ap mande Bondye padon, nou mande madanm nan, nou mande mari a padon, men pa rete chita sou pwoblèm nan, sou sa k te pase yo. Nou dakò nou toulède gen tò, nou toulède gen rezon. La a, kounye a la, nou kòmanse an mezi pou nou rekonstri relasyon an. Gon ti jwèt m pral eksplike nou. Yon zanmi fè sa, apre lè l ap eksplike m sa, mwen ri. E mwen tèlman, tèlman ri. La lè m ap pale w de banalize tout bagay ki te bay, ki konn bay pwoblèm nan relasyon. Apre yo gen, ap gen pwoblèm, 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 yo kòmanse ap rekonstri relasyon an. Yo vin chwazi fè yon jwèt lakay la. Yo chak pran yon fèy papye. Yo ekri tout sa ki te konn ap bay pwoblèm nan relasyon an. Yo chak gen yon fèy papye nan men yo ranpli. Yo nimewote yo byen nimewote. Yo tèlman rete, yo menm, yo menm, ki, yo menm rete nan tèt a yo. Li rete nan memwa yo. Sa vle di yo pa menm bezwen nan fèy kay a, yo deja konnen tèl nimewo, tèl bagay. Kounye a la, moun, se tankou m te ka di w se yon pwotokòl. Moun ki premye fè a, moun ki fè a, w ap peye. Pa egzanp, ou peye, m sonje 20 goud ou 25 goud si m pa twonpe. Yo te fè de jèn timoun ki te apèn fin marye, gen 2, 3 zan konsa. Kounye a la, yo chak gen fèy kay yo nan men yo. Dèfwa, lè entèl, lè youn apre li fè yon bagay. Epi menm kote li di, tèl nimewo, ou sonje sa tèl nimewo di? Gen defwa yo pa menm gen lajan pou peye. Yo dwe, yo dwe, y ap jwe, y ap jwe ak, ou wè, kòmsi bagay ki te konn ap bay pwoblèm nan relasyon, men kòman yo vin banalize bagay sa yo. Enpi apre, yo kòmanse ap pran sa yo pou jwèt. Yo pa bay yo twòp enpòtans ankò. Yo vin santi viv byen an pi enpòtan ke ti bagay sa yo ki t ap bay pwoblèm nan relasyon an. Ebyen apre yo chita, yo ap reflechi kote yo soti, men ki moun yo vin ye. Men kisa k fè yo fè sa? Kisa k fè yo ka fè sa? Se paske yo te konsyan, yo te priye, yo pa t bay sa yo twòp valè, yo yonn nan yo pa te bezwen rezon, yo toulède te aksepte pran tò. Enpi relasyon an rekonstri. Yo pa janm gen pwoblèm ankò. Yo toujou ap viv byen. Kèlkeswa jan relasyon an ye frè m, kèlkeswa jan relasyon an ye sè m, li ka rekonstri. Men dabò fòk nou konsyan e fòk Bondye nan relasyon an. Toujou.